Yon pèp ki vin bay Bondye aksyon de gras, kriye beni swa Letènèl. Yon pèp ki vin bay Bondye remèsiman pou sa l fè nan lavi w diran tout yon ane, diran tout ane k te pase yo. Leve men w pi wo pase tèt ou, balanse l, di beni swa Letènèl. Si atravè lavi w reyalize sa Bondye fè pou ou a, se sèl Bondye ki te ka fè l, pèsòn lòt moun pa t ka fè pou ou sa Bondye fè. E si Bondye pa t kanpe pou ou lè konsa, lènmi an te fini avè w. Di beni swa Letènèl. Di beni swa Letènèl. Di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Adorasyon m ap ba ou Seyè. Adorasyon m ap ba ou. Adorasyon vin bay. Adorasyon m ap ba ou Seyè. Adorasyon m ap ba ou. Louwanj kè mwen. Let's do it like we mean it. We mean it. Si l fè yon bagay pou ou, sèlman si l fè yon bagay pou ou. Si l pa fè yon bagay pou ou, si l pa fè pa di anyen, ou pa dwe l pou l premye remèsiman. M ap ba ou adorasyon. Adorasyon, m ap ba ou. Alelouya, alelouya, alelouya. It is time that we get to a point we give God some crazy worship. It is time we get to a point we give God some crazy worship. For once, let's be crazy. Not like we lost our mind, but because we have crazy. God bless you. Bondye beni w. Praise the Lord, oh my soul. E tout semèn nan, nou ap pale de Sòm 76, Sòm 76, vèsè 12. Se sa ke nou ap pale tout semèn nan, vèsè 11. Nan version English ke m te li la, e 12 li te ye, sorry. Li di, fè pwomès ou bay kiyès? Let's go, let's read it. Se sa w vin fè la. Fè pwomès ou bay Senyè a ki Bondye, epi kenbe pawòl. Kanpe la, kanpe. Sa, dezyèm pati an. Aprè vigil la, epi? Ann kontinye. Nou menm, tout nasyon ki bò kote l yo, pote kado bay Bondye ki fè moun respekte l la. Aprè vigil, li la pou mwen, mo sa la, e pa mwen k ap li l la. Pote kado bay Bondye ki fè moun respekte l la. Pote kisa? Pote kado bay Bondye. Pwojte lòt vèsè a pou mwen, silteplè. 1 Kwonik 29, vèsè 14. An nou ale la. Men, kisa n ye? Kisa pèp mwen an ye menm, pou m ta kapab ofri w tout bagay sa yo ak tout kè nou? Kanpe la. Kisa l di la? Ak tout kè nou. Kontinye. Se nan men ou tout bagay sa yo soti. Se nan sa nou resevwa nan men ou n ap ba ou. Se nan men w tout bagay sa yo sòti, e se nan sa nou resevwa. N ap ba ou. E se nan sa nou resevwa. E se nan sa nou resevwa. Bondye beni w. Aswè a nou vle pase yon moman pou nou pale avèk ou, e pou m di w byen, pa yon moun pou yo chwazi pou m pale de aksyon de gras. M panse nan ministè predikasyon mwen, sa fè twazyèm fwa m pale de aksyon de gras. Mwen tèlman gen bagay pou m di de aksyon de gras, I don't know where to start, I don't know where to stop. Epi li difisil pou m pa pèsonalize mesaj lan tou. Paske Bondye tèlman fè bagay nan lavi m, mwen se yon mirak. Si w ap chache yon mirak, ou mèt gade m, mwen se yon mirak. Kidonk li vrèman difisil pou m ap pale de aksyon de gras, pou m pa antre nan yon pakèt lòt koze, paske Bondye tèlman fè bagay nan lavi m. Bondye beni w. Aksyon de gras, kisa ki yon aksyon de gras? Aksyon de gras se yon ak de gratitid anvè yon moun ki fè yon bagay pou ou. Se yon ak de gratitid anvè yon moun ki fè yon bagay pou ou. Se yon aksyon ke ou fè pou montre moun nan apresyasyon anvè ke sa li fè pou ou. Ebyen aswè a, m panse petèt rezon pa ou yo kapab en pti pe lwen, men nou ap kanpe sou 5 bagay pou nou ta plizoumwen mennen lespri w pi prè, ki rezon pou bay Bondye aksyon de gras e kisa ki fè ou dwe Bondye aksyon de gras. Premyeman, nou ap di ke fòk di Bondye mèsi pou gras ke li fè w. Premye bagay, gras. Repete avèk mwen, gras. Premye bagay se gras. Dezyèm bagay se lavi etènèl. Lavi etènèl. Twazyèm bagay se lasante ke Bondye ba ou. Katriyèm bagay se bote, bèl vizaj sa, bèl kò sa ou genyen an, bèl danti yo, bèl zye sa ou genyen an, bèl figi sa ou genyen an, bèl jarèt sa ou genyen an. Se pou sa ke n ap di Bondye mèsi. E senkyèm bagay, nou ap di Bondye mèsi pou tout benediksyon terès yo. Nou la? Pou sa Bondye fè yo. Nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Anpil rezon nou genyen pou nou di Bondye mèsi. N ap kòmanse avèk gras. Premye bagay, Bondye fè w gras paske w te fin pèdi. Pa te gen rezon pou mwen menm avèk ou kounye a la pou nou ta kanpe la. Se gras ke Bondye fè nou, aprè le peche, nou te fin pèdi, pa tout sa Bondye te plan Bondye te fè pou nou, tout pwovizyon Bondye te fè pou nou, an nou kapab di ke tout makèt Bondye te fè pou nou, tout te gentan perime aprè peche. Tout te ekspire aprè peche. Youn nan yo pa t bon ankò. Men Bondye te vin twouve l nesesè pou l fè nou gras. Se gras sa a Bondye fè nou ki fè ke nou kapab jwenn ankò yon alyans antre nou menm avèk Jezi. E Bondye tèlman bon l ap fè nou gras dan le kòmansman Bondye ap fè nou gras. Lè ke Adan te fin peche, lè Bondye pral kite l soti, mete l deyò nan jaden an, li pa mete Adan deyò ak imilyasyon, paske lè Adan te vin twouve ke l te nu, Bondye te ka mete l deyò toutouni, men Bondye fè rad met sou li avan l mete l deyò, Bondye montre l ke l pa imilye l, li te ka mete l deyò jan l te ye a, men Bondye ankò chache kouvèti li bay Adan, menm kouvèti sa a, se pral Jezikri ankò, rad la Bondye met sou li a, senbolize Jezikri, Bondye voye pou vin kouvri nou atravè peche nou yo. Lè nou fin peche, Bondye pa kite nou ale tousèl, men li pran nou, li abiye nou ak san Jezi, li netwaye nou, li pwòpte nou, epi l mete nou nan kondisyon pou n kab sèvi Bondye. Bondye beni w. Di moun ki kote w la gras. Si se pa t gras Bondye te fè nou. M pa konn pou ou. M pa konnen pou ou, men mwen menm, m pa gen okenn rezon. M pa ranpli ankenn kondisyon, ankenn fòmalite pou m la. M pa ranpli ankenn fòmalite pou m gen yon mikwo nan men m. M pa kanpe anpè okenn fòmalite pou m fè travay pou Bondye. Men se gras ke Bondye fè nou. E n ap pa, nou toujou ap pale w de gras. Lè w gen yon timoun, nou te ka di ke m gen Nela, Nela fè yon dezòd, oubyen nenpòt pitit ou ki fè yon dezòd, e nou leve Ayiti, nou konnen sa trè byen. Lè ke timoun nan fè yon dezòd, ou met timoun nan ajenou, ou ba timoun nan yon pinisyon, epi gon moun ki pase, moun nan di w konsa, an fè pa l non. Fè l gras non. Moun nan mande w padon pou timoun nan. Ou kite timoun nan ale. Ou di oke, kòm tonton Pyè te mande padon pou ou, pa fè sa ankò. Kounye a la, mesye Pyè ki te vin mande padon, akoz de mesye Pyè, ou fè timoun nan gras. Timoun sa a kounye a la, chak lè l wè mesye Pyè, li gon bagay anndan kè l pou mesye Pyè, paske mesye Pyè te epanye l de kèk kout frèt, de kèk sabò nan men manman l. Li p ap janm bliye se mesye Pyè, lè mesye Pyè ta bezwen yon ti dlo nan sous lan, menm lè l ta pote yon bokit sou tèt li, l ap pote yon galon pou mesye Pyè, si l pa engra, paske mesye Pyè te epanye l de kèk kout frèt nan men manman l, nan men papa l. Kidonk, Pyè kounye a la, se Pyè ki te fè l, ki te mande padon pou li fè l vin jwenn gras. Si ke ou ta gen, an nou pran des exemples, si ta gen yon bagay ke ou ta fè, an nou di bon m pa pran di ou menm, kite m pran mwen menm pou pa di m te di w kriminèl. An nou di ke m fè yon krim ki grav, ki merite santans kondanasyon avi. Prezidan Trump kòm prezidan ki gen pouvwa ak otorite, li rele State Attorney an, li di pou mwen ke pou yo pa pini m, pou yo lage m, li mande padon pou mwen. Trump mande padon pou mwen, yo padone m, yo lage m. Men m konnen sa m te fè a, m rekonèt sa m te fè a, m konn santans pou sa m te fè a, m konnen m ta dwe pini avi. Men kounye a, piske Trump mande padon pou mwen, mwen vin jwenn gras, mwen soti m pa pran pinisyon, pa gen pèsòn moun ki ka kanpe devan m pou ka pale Trump mal. Menm lè m ap li tweet li yo, se vre, m wè yo ridiculous, but pa gen moun ki ka vin di m men kisa Trump di ki mal, paske Trump fè m yon gwo bagay, lè m te dwe kondane avi, Trump mande padon pou mwen, m pa pran prizon, m te dwe ret anndan prizon an, se Trump ki libere m, ebyen, Trump libere w paske l mande padon pou ou. Men Trump, sa w bezwen konnen an, Trump pa pran plas ou a, l pa pran prizon an pou ou. Men Jezi li menm, non sèlman ke l kite wayòm li, li pran plas ou a. Kidonk ou gen rezon pou w di Bondye mèsi. Lè Jezi gade wayòm li, an nou pale de Jezi non. Jezi ki byen nan wayòm li, ki gen zanj yo ki ap chante pou li tout lajounen. Lè serafen ki ap chante nan pye l. Adorasyon rele l pa l, ki chita sou twòn li, ki gen pouvwa ki fè ni mwen ni ou, ki gen pouvwa ki fè syèl la, ki gen pouvwa ki fè tè a. Pandansetan m ap pale avè w la, depi w fèt oubyen w poko janm tande ni gran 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 paran w yo te di te gen yon moso nan syèl la k soti k tonbe atè a paske syèl la kase. Pa gen anyen ki kenbe syèl la. Bondye gen that much pouvwa, li gen tout otorite sa. Epi l deside malgre tout pouvwa l, malgre tout otorite l, malgre tout kapasite l, li dakò, li aksepte pou l vini pase nan vant yon fanm, pou l fè 9 mwa anndan vant fanm nan, lè l fin fè 9 mwa anndan vant fanm nan, pou kounye a pou l arive tounen yon ti bebe, pou fanm nan pouse l, lè fanm nan fin pouse l kounye a la, pou l rive l ap rale sou de men l, sou de pye l, pandan l ap rale sou de men l, sou de pye l la, m ka wè Jezi atè a, men l plen pousyè, li pran ti men l li met nan bouch li pou ou wi, men ak men an plen pousyè, epi men Mari gade l li tape men l, li di Jezi pran ti men w nan pousyè w ap met nan bouch ou, dezòd kisa w ap fè la, li kòmanse pran tap pou mwen ak ou menm, se kòmansman doulè ke l pral soufri pou mwen ak ou. M ap gade Jezi k kòmanse ap kenbe bagay pou l kanpe, tankou ti pitit sè Edith la kounye a w wè k ap mache dwat semèn pase, se bagay li t ap kenbe pou l kanpe, pandansetan l ap kenbe bagay pou l kanpe, epi Jezi tonbe sou dèyè l plat, men po dèyè Jezi k ap pran tap pou ou, men Jezi k ap pran tap kòm yon ti bebe ki kite pouvwa l ak otorite l, lè ou menm ki lòm ou gade, lè w te jere yon pozisyon, lè w gade w wè w vin desann ou pa nan menm pozisyon ankò, lè lòm nan antre sou ou, ou santi w di konsa, Kisa k ap pase m? Gade mwen menm wi kounye a. Gad kote m ye kounye a. Jezi pa t gen regrè. Jezi te aksepte sa l te fè a. Se pa t konnen l pa t konn sa l te vin fè non. Se pa t konnen Jezi pa t konn sa l te vin fè. Li te konnen byen sa l te vin fè. Lè Jezi te dakò, li te aksepte pou l fèt nan yon pak bèt. Ou konn sòti ak yon moun, w ap mennen yon moun kote ou pa konn distans lan. Se lè w rive nan wout ou di, mesye si m te konn se lwen konsa m pa ta prale non. Men Jezi te konnen se lwen. Li te konnen l ap mouri. Li te konnen l ap pran kalòt. Li te konnen l ap fèt. Li te konnen se nan pak zannimo a. Li te konnen kot bourik yo pipi a. Li te konnen kot chyen yo twalèt la. Kote cheval yo twalèt la. Se la l pral pran nesans. Li dakò. Sa se gras. Nou merite, Bondye, aksyon de gras. Nou merite remèsiman. Pa gen lòt bagay ankò ke ou ka fè pou bay Bondye aksyon de gras. E si w ap bay Bondye sa ki dakò pou l sakrifye tout bagay pou ou, ki dakò pou l kite wayòm li ak otorite l ak pouvwa l, pou l dakò pou l kite wayòm li kote l ap resevwa adorasyon, kote ke l chita chita l sou twòn li ak tout pouvwa, pou l vin la, pou l vin mouri pou mwen ak ou. Lè mwen ak ou ap ba Bondye adorasyon, nou dwe ba li l vre. Lè mwen ak ou deside, nou di nou mete yon tan apa pou nou ba Bondye aksyon de gras. Kòm frè Wesley te di yè swa, se pa yon semèn aksyon de gras, se pa yon mwa aksyon de gras, men se yon vi aksyon de gras. Lè w ap mennen yon vi aksyon de gras, bagay yo chanje lakay ou. Lè w ap mennen yon vi aksyon de gras, ou pa menm moun ak zanmi w nan. Lè w ap mennen yon vi aksyon. frè moun nan fè ou pa ka fè l, lè w ap mennen yon vi aksyon de gras. Sa frè w la fè ou pa ka fè l, lè w ap mennen yon vi aksyon de gras. Sa manman w fè ou pa ka fè l, lè w ap mennen yon vi aksyon de gras. Sa makomè w la fè ou pa ka fè l, lè w ap mennen yon vi aksyon de gras. Sa zanmi w nan fè ou pa ka fè l, paske ou menm, ou konnen ou gen yon Bondye ki te mouri pou ou, ou dwe l aksyon de gras. Ou dwe Bondye aksyon de gras. Ou dwe Bondye aksyon de gras. Ou dwe Bondye aksyon de gras. M pa konnen pou ou. Mwen reyalize ke m dwe Bondye aksyon de gras. Lè nou gade lavi etènèl Bondye ba nou ke nou pa menm merite. M pa konn kisa ou menm ou fè pou lavi etènèl. M pa konnen paske w tèlman travay byen pou Bondye. M pa konnen paske w tèlman mache dwat. M pa konnen nan ki fanmi ou te soti, petèt fanmi w yo te bay ou kòb anba. M pa t merite lavi etènèl jouk mwen tou kiyès mwen ye? Se pa mwen k ta dwe gen pwomès sa sou tèt mwen pou m gen lavi etènèl. Men Bondye fè m gras li ban m lavi etènèl. Lè m ap kalkile pou m reflechi, mwen wè sa Bondye fè pou mwen. Mwen gen rezon m pou m danse, m gen rezon m pou m bay Bondye aksyon de gras, m gen rezon m pou m vole, m gen rezon m pou m kouri. Lè w gade w wè sa Bondye fè pou ou, lè w rive nan tanp lan, menm lè tout moun ta chita, yo ta kwaze pye yo, yo ta kwaze men yo, men ou menm ou pa ka kwaze ponyèt ou, fòk ou leve men w anlè. Se pa moun w ap fè wè, se pa pou moun w ap fè sa w ap fè a, men se paske nan sitiyasyon w te ye a, nan pwoblèm ou te ye a, nan tèt chaje w te ye a, nan touman w te ye a, devan lamè wouj ou te ye a, nan tribilasyon w te ye a, montay ki te devan w lan, lè chen yo anraje yo te pati dèyè w, si Letènèl pa t kanpe, ou pa t ap la ankò, fyèl ou te pete deja, pa t gen lavi pou ou, non w pa t enskri pou w te yon moun k anndan legliz, Plan Satan te fè sou ou, ou te dwe yon pwostitiye, ou te dwe yon vòlè, ou te dwe yon delenkan, ou te dwe yon koupèt pòch, men lesyèl rachte w, se Bondye k fè w gras, ou pa t gen plan sa sou tèt ou, kote Bondye soti avè w, ou pa t sipoze la, nan fanmi w soti a, lè w ap kalkile kiyès ki manman w, lè w ap kalkile kiyès moun ki papa w, lè w ap kalkile kisa k sot nan fanmi w, lè w ap kalkile fanmi w yo bay dyab manje, Chak 1 an, se dyab yo bay manje, ou pa moun ki te dwe legliz, lè wap kalkile, ou wè se sou benyen yo te konn benyen w lè w te timoun, ou pa dwe moun ki legliz, ou te dwe yon moun ki te ak yon ason nan men w, ou te dwe yon moun ki te chita devan yon tab, men fòk ou di Bondye mèsi pou lavi etènèl, fòk ou bay Bondye aksyon de gras pou lavi etènèl, an nou rele aksyon de gras! Action de grâce, yes, action de grâce. Action de grâce, action de grâce, action de grâce. Action de grâce, action de grâce, action de grâce. Nou mete yon semèn apa pou nou bay Bondye aksyon de gras. Si nou te vrèman konprann sa ki aksyon de gras, nou pa t ap bezwen pèsòn moun vin pale avè nou, vin di nou pote yon ofrann vini pou aksyon de gras, fò bay ofrann, aksyon de gras, pa fè sa ofrann, ofrann, ofrann. Ou t ap gentan konnen ou vin nan aksyon de gras. Ou gen yon ofrann pou w pote. Epi ekskize m silvouplè, se pa nenpòt ki ofrann. Ou pote ofrann nan, se pa nenpòt ki jan w pote ofrann nan. Se pa nenpòt ki ofrann, se pa nenpòt ti bagay. Paske gen kèk bagay Bondye fè pou ou, ou pa t ap gen lajan pou te peye pou li. Si mwen menm mwen lib jodi a, m pa nan prizon, M pa gen lajan pou m te peye avoka, 10,000 dola pa t ka kenbe m deyò non. Se gras Bondye fè m, mwen merite pou m bay Bondye aksyon de gras, m pa konn pou ou. M pa konn kisa Bondye fè pou ou. M pa konn men ou menm lè w antre nan tanp lan, lè w vini nan moman pou vin bay Bondye yon aksyon de gras, se sa k fè m di li lè pou nou sispann adore Bondye nan menm woutin nòmal la. Nou bezwen rive nan yon pwen kote nou ba Bondye yon aksyon de gras moun fou, yon bagay tèt cho, yon bagay retire soulye voye lòt bò, yon bagay kouri monte, yon bagay kouri desann, yon bagay rele anmwey, yon bagay di wi men Bondye, yon bagay pou nou di wi se sèl ou ka fè l Bondye, pa gen lòt moun, pa gen lòt moun, pa gen lòt moun ki te ka fè sa pou mwen, pa gen lòt moun ki te ka fè l. Gen yon lè pou w rive devan Bondye, se pou tèt ou chifonnen lè w antre nan tanp lan, se pou rad ou chifonnen, se pou w swe tou. Chak jou w vin legliz, ou tou vin bay Bondye adorasyon, jan w t antre a w tounen menm jan. Jan w t antre nan prezans Bondye a w tounen menm jan. Rad ki sou ou a ret menm jan. Sentiwon w tache menm jan. An verite, gen kèk bagay Bondye fè pou ou. Lè w ap sonje nan sa w te ye a, manman w pa t ka mete w deyò. Pa fè ti avè m. enpozisyon ki fè menm maladi a, moun nan mouri, men ou menm w ap viv. Lè w gade w wè bagay sa yo, pa gen rezon pou w pa vin bay Bondye aksyon de gras. E lè w ap bay Bondye aksyon de gras la, gen yon pwotokòl nan aksyon de gras la. Gen yon fason pou bay Bondye aksyon de gras la. Gen yon jan pou bay Bondye aksyon de gras la. Mesye yo fè yon chan, yo di chak moun gen yon jan yo loure. Gen yon jan pou bay Bondye aksyon de gras la. Se pa nenpòt kòman pou bay Bondye aksyon de gras. Lè w gade w wè sa Bondye fè yo, pèsòn moun pa t ka fè yo non. Kiyès moun ki te ka ba w lavi? Daprè ou la kounye a, ou pral di m konsa ke se ti medikaman w ap pran an, se li k fè w la? Pale avè m non, pale non. Si medikaman w ap pran pou maladi w soufri depi 20 tan, depi 10 an, depi 15 an, se li k kenbe w la? Laisse-moi te dire. Si se medikaman w ap pran k kenbe w la, milyonè yo pa t ap mouri. Bon, malerèz voye kote w te gen lajan pou achte medikaman. Milyonè yo pa t ap mouri, yo t ap la toujou, yo t ap viv. Milyonè mouri, ou menm malere tèt grenn nan ki sot Ayiti nan kanntè tankou mwen ak pastè Wilner. Nou la toujou. Bondye fè nou gras, li ba nou lavi, li ba nou sante. Se pou nou kapab konprann. Nou mèt li lè. An nou antann nou. 2017 pral fini, nou an 2018. Li se yon moman pou nou konprann Bondye. Ou pa ka ba Bondye aksyon de gras si ou pa konprann Bondye. Ou pap janm ban m manje ki fè m plezi si w pa konn sa m renmen. M ka lakay ou chak jou, ou chita, ou kwit manje, ou ban m manje, m manje, men l pa janm fè m plezi, paske se pa sa m renmen. Men pou w konprann Bondye, pou w ba Bondye yon aksyon de gras ki nan volonte Bondye, fòk ou konprann Bondye. Nou bezwen konprann Bondye. Fòk nou di Bondye mèsi pou sante. Sante a menm humm. Men manman penba. La sante. Si te gen yon bagay youn nan nou te ka fè pou la sante, nou t ap rann ke nou viv de bòn sante. Tout fanmi nou viv de bòn sante. E gen pami nou la, bon pi lè m pa di nou mwen menm, M t ap sèlman make sure fanmi m viv de bòn sante, m pa t ap ba lòt moun. E pa ou non. Mwen menm. M t ap make sure tout moun m byen avè yo, tout moun m pi renmen yo, m ba yo sante. Men Dieu soit loué, se Bondye k ap bay. Li bay tout moun. Men se pa paske w ka achte sante. Se pa paske kounye a w ap di m ke se paske m manje manje òganik, everything in my house is 100% organic, I don't eat anything preserved, nothing served, nothing in the can, all my food is fresh, I don't eat leftover, therefore I am well taking care of my body, I exercise twice a week. Really? Radòt. Di moun ki bò kote w la, it's all God, it's all God, it's all God, it's all God, it's not me, it's all God. Se pa mwen ki fè l, se Bondye. Se pa mwen ki fè l, se Bondye ki fè l. Se pa mwen ki fè l, se Bondye. E ni tou, gade mwen, gade mwen timoun nan, e ni tou m pa t ap ka fè l. Ou pa t ap ka fè l, ou pa ka fè l, ou pa ka fè l, li pa depann de ou, ou pa t ap ka fè l. Ou pa t ap ka fè l. You couldn't possibly do it by yourself. There would be no way possible for you to do it. Nearly impossible for you to do it. Èske nou pa wè rezon? Nou pa wè rezon? Tankou pastè Mitler di yon bagay. Li di, lè nou wè l danse plis, sèke pòch li vid. Depi nou wè l swe plis, konnen pòch la vid, pa gen lajan pou l bay, men l bay Bondye adorasyon e Bondye resevwa adorasyon paske Bondye wè kè l, li pa gen lajan pou l bay, men l vin bay kò l, li vin bay swe l, li vin rele devan Letènèl, li vin remèt kè li, li vin remèt fwa l. Se pa paske mwen menm avèk ou pa gen lajan k fè nou pa ka bay Bondye aksyon de gras. Men nou gen anpil bagay ke nou ka fè pou Bondye lè w rive nan tanp lan. Dayè pou youn, si w ap vin bay Bondye aksyon de gras, ou di mwen ke w antre, aksyon de gras se pa nan semèn aksyon de gras la tankou m di w. Ou parèt nan yon tanp dimanch maten, depi nan tanp lan la fò w kòmanse ap leve men w anlè, w ap bay Bondye louwanj, w ap bay Bondye aksyon de gras, pou w ap rele, w ap di wi, sen, sen, sen Letènèl dèzame, se sèl ou menm ki sen, ke tout latè fè silans devan w, wi ou sen vre, wi ou sen vre, wi ou sen vre, se pou tout latè fè. silans devan w. Lè sa ou parèt nan prezans Bondye, ou mèt di m sa w vle, ou gen dwa gon pwoblèm ki te devan w, se vre, pwoblèm nan te toumante w, li te parèt nwa devan w, ou pa wè wout pou w pase avèk li, men Bondye kanmenm, lè l gade fon kè w, li wè se kòb ou pa t genyen pou w bay, men piske w te remèt kè w, l ap resevwa kè w nan aksyon de gras la. M pral di w gen kèk benefis ladan l. Pandansetan n ap pale w de richès ki sou tè a, richès terès yo, pa gen pèsòn nan ou k ka di m konsa, bon madanm sa a ke w genyen an, se paske w se yon bon gason k fè w genyen l, bon mari sa a w genyen ki p ap souflete w la, se paske w se yon bon fanm ki fè w genyen l, se paske w se yon bèl fanm ki fè w genyen l. Gen pi bèl fanm pase w toujou ki pa gen yon bon mari, ki gen yon nèg k ap wonfle yo anba baton tout lajounen, k ap mal viv avè yo. Si Bondye nan amou l, si Bondye nan mizèrikòd ou, li ba w yon nèg ki vle viv avè w, se pou w di Bondye mèsi. Si Bondye nan mizèrikòd ou, li ba w yon fanm ki vle viv avè w, se pou w di Bondye mèsi. Si Bondye rann kay la pa gen de kadè bank, se pou w di Bondye mèsi. Si Bondye rann telefòn nan pa gen kont sou li, se pou w di Bondye mèsi. Si Bondye fè telefòn nan pa al benyen ak mari w lè mari w pa al benyen, telefòn nan pa oblije antre nan douch la tou, se pou w di Bondye. Nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Aksyon de gras. Benefis aksyon de gras. M pral pale w de benefis aksyon de gras. Lik 24, vèsè 30 a 31, benefis aksyon de gras. Jezi fin mouri. Le menm jou Jezi mouri, de nan disip yo nan wout la, y ap mache ansanm, y ap pale kijan yo tiye Mesi an, kijan yo tiye Jezi. Yo rankontre ak Jezi nan wout lan. Se pandan ke yo rankontre Jezi nan wout lan, yo menm y ap pale, epi Jezi di yo konsa, Kisa n ap pale konsa? Yo di Jezi, Anben, se sèl ou k pa konn sa k te pase nan wikenn nan, ou pa konnen Sovè a te mouri, ou pa konnen Sovè a te mouri. Pandan se tan sa, Jezi ap pale, epi Jezi kontinye fè wout la avèk yo. Pandan Jezi ap fè wout la avèk yo, lè yo rive nan destinasyon yo, Jezi deplase pou l ale. Yo di Jezi konsa, Ou pa bezwen ale, Seyè, ou mèt rete ak nou. Paske Jezi t ap ba yo dè enstriksyon ki te enpòtan pou yo. Jezi t ap ba yo kèk bon enfòmasyon. Yo di ke rete avèk yo. Men malgre tou, yo pa t ko janm wè si se Jezi. Le menm tan ke Jezi pase men l, li monte sou tab la avèk yo pou y al manje, li pran pen an, li kase l, li rann aksyon de gras, li di Bondye mèsi. Yo reyalize se Jezi. Nan aksyon de gras, je espirityèl ou ka ouvè. Lè w bay Bondye aksyon de gras, li ouvè je espirityèl ou. Li fè w wè. Gen bagay ou potko janm wè, li fè w wè. Miltiplikasyon, gen miltiplikasyon nan aksyon de gras. Bondye miltipliye bagay nan aksyon de gras. Jan 6, jèn ti pitit lan ki ap mache pandan tout moun ap mache, Jezi rive nan pwen, li bezwen bay foul la manje, li mande disip yo pou y al achte bagay. Pyè di, Senyè, fò nou ta gen yon bon valè lajan nan men nou wi, pou n al achte manje pou n ba pil moun sa yo. Ebyen, ti nèg la li menm, li te gen sèlman senk ti pwason ak de ti pen nan men l, li pa dakò pou l kenbe yo pou kont li, li remèt yo bay Bondye. Lè w gen yon bagay nan men w, ou pa kenbe l nan men w, ou remèt li bay Bondye, Bondye ap miltipliye l pandan ke l remèt li bay Bondye. Labib aprann nou te gen 5000 gason. Mwen menm m ap pran bouch mwen, Eveline, pou m di w konsa, senk ti pwason ak de ti pen an bay plis ke 10 000 moun manje. Wi, frè Mezak, se pa sa Labib di, men piske tout kote gen plis fanm pase gason. Si w gade la, gen plis nan nou ke ou. Si se 5000 gason, te gen plis ke 5000 fanm. Ki vle di, m ka di konsa, l ba plis ke 5000 moun, 10 000 moun manje. Paske se 5000 gason yo di. Plis ke 10 000 moun. Senk ti pen, de ti pwason bay. Sa w gen nan men w nan, se pa avè l ou pral fè wout la. Sa k nan men w nan, travay ki nan men w nan, se pa livre ki ap fè sa w bezwen fè a. Travay ki nan men w nan, se pa livre k ap peye. It's been 3 years I have not worked anywhere but in the house of the Lord. Guess what happened? Pandan 3 zan sa yo, m pa travay, m pa gen biznis, m pa pontye ak moun, m sèlman pontye ak Letènèl. Men bil mwen peye, kay mwen peye, moun ap rele m mande m lajan prete. Lè w envesti tan w, ou envesti sa w posede lakay Bondye, ou pa pèdi anyen, pa gen anyen w pèdi lakay Bondye. Okontrè, talan w miltipliye, okontrè, lè w travay lakay Bondye, lasante w miltipliye, paske Bondye konnen w se yon moun ki itil lakay li, piske l bezwen w pou fè travay pou li. Lè ke w ta gon ti maladi k tonbe sou ou, l ap make sure ke l take care of you. Ou p ap bezwen rive nan doktè. non doktè, kòb dim nan pral sot vini an, a mwen pral bay li nan lopital la, li gentan make sure l ba w yon aspirin Selès pou ti pwoblèm nan gentan al fè wout li. Bondye pa gen anyen l pa ka fè non. Se mwen ak ou k pa konprann wi ki koz yon seri de bagay ap pase nan lavi nou. Pa gen anyen Bondye nou an pa ka fè non. M pa konnen nan kisa Bondye retire w. I'm about done here. M pa konn nan kisa Bondye retire w. M pa konnen kisa Bondye fè pou ou. M pa konn ki montay ou t ap travèse, pèsòn pa t ka fè anyen pou ou ladan l. M pa konnen. Men yon sèl bagay ke m konnen, nenpòt sa ke ou t ap andire, nenpòt sa w t ap travèse a, men Bondye te ladan l. Paske, tout bagay men Bondye pa ladan l pa janm pase byen. Depi men Bondye pa ladan l, li pa pase byen. Kisa Bondye te fè pou ou? Poze tèt ou kesyon. Nan sa Bondye te retire w la, èske ou te gen lajan pou te peye pou soti ladan l? Sa Bondye fè pou ou a? Mwen genyen premyè pitit mwen, Caroline, fon ti kanpe gege. Sa se premyè pitit fi mwen. Ou mèt chita. Lè mwen ansent li sa m pral akouche l. Menm semèn m pral akouche l la m nan yon machin, m ap kondwi m kanpe anba yon limyè, yon machin frape dèyè machin mwen an, dèyè machin nan kraze, chèz dèyè a rankontre ak devan an. Se bri a m tande m pa menm santi m frape. Lè m kouri, Bondye pou mwen te gen yon anbilans ki kanpe anfas mwen. Moun yo te nan lannch, lè yo wè se yon moun ansent yo kouri malgre yo pa t on duty, yo kouri yo ripòte l, yo menm ankò yo vin pran m al lopital avè m. Lè m rive lopital la, Doktè di timoun nan fè sezisman fòm fèl sur le champ. Men Dieu soit loué pitit mwen an la. Sa se temwayaj mwen. M gen ti bebe sa la. Isit mwen fèl Manatee County la mwen fèl. Lè mwen pral akouche pitit sa se sa se te bagay ki te dur pou mwen. Lè m pral akouche pitit sa mwen fè eklanmsi sou li. Pou fanm yo nou konnen sa map di an. Moun ki nan medsin yo nou konnen sa map di an. M fè eklanmsi sou pitit sa. Mwen kase lezo 3 jou m pa gen pasaj pou m fè pitit m lopital la. Pou Bondye ka montre m se pa doktè kap fè sa lap fè a. Ki jan de doktè ou pral genyen ou kouche lopital ou kase lezo, tout dlo anndan vant ou fin tonbe 3 jou pita yo pa janm fè w sezaryèn. M pa konprann nou, nou genlè pa konprann sa m di a. Medam nou konn sa k rele kase lezo a right? For those of you who don't speak Creole, my water has broke for 3 days. Depi ou kase lezo timoun dwe fè, kote dlo l pral rete a? Otomatikman doktè a wè sa l dwe fè mwen yon C-section, li dwe fè m yon sezaryèn. First day, nothing. M ap soufri. Dezyèm day, nothing. Mwen vin nan pwen m pa ka soufri ankò. Mwen gen doulè e yap banm medikaman pou doulè, yo pa janm ofrim pou yo fèm sezaryèn. Bondye pral montrem ke se pa doktè a k pral metem deyò, moun pa konn kase lezo pou yo pa akouche, pitit pa konn ret nan vant san dlo, li pral banm yon benediksyon, li pral fè yon wout avèm, li pral montrem yon rezon, li pral banm yon rezon, Lè m nan tanp la, lè m ap danse pou w ka konnen ki jan k fè m ap danse. Lè m nan tanp la, lè m ap loure pou m gen rezon pou m loure, pou m konnen se li k fè sa k te fèt la. Se pa doktè k te fè l, se pa ton bon medsen m te genyen, men se gras Bondye. M rete la lopital la, yo pa fè anyen pou mwen. Yo tèlman ban m medikaman, m vin gen anflamasyon kè. M fè pitit la aprè 3 jou, kouch nòmal. You should right now, you should scream. You should scream right now. This is thing only God can do. No man can do such a thing. Pa gen pèsòn ki ka fè sa. Aprè 3 jou m kase lezong, timoun anndan vant mwen m ap soufri, m sou kabann lopital avèk doktè tankou moun yo konn di doktè nan peyi etranje wi silvouplè. Doktè blan wi silvouplè. M kouche lopital la, doktè pa fè mwen C-section, men m pouse timoun nan aprè 3 jou. Premye mo li, premye mo tout timoun di, manman ou papa, premye mo li di alelouya. That was my daughter's first word. Non li se Nela Elysée Saint Juste. Nan kisa Bondye retire w sa se temwayaj pa m. Nan kisa Bondye retire w ou menm? Gen bagay Bondye fè ou ka petèt pa reyalize si se bagay ki enpòtan yo ye. Men sèlman pou souf de vi a ou dwe Bondye w adorasyon wi. Ou dwe Bondye yon aksyon de gras wi. Bon men sa yo wap balanse la. Kounye a fòk ou ba Bondye aksyon de gras. Men yo ka frape fò ba Bondye aksyon de gras. Maten an leve ou met rad sou ou fò ba Bondye aksyon de gras. Fò ba Bondye aksyon de gras. Paske lè w leve maten an je ou te ka ouvè l kale ou pa wè anyen. De grenn je w te ka pa ouvè. Kè w te ka sispann bat. Lang ou te ka pa atikile ankò. Dan w yo te ka pa travay. Ou te ka pale avèk yon moun, moun nan reponn ou pa tande anyen paske w soud. Men se gras Bondye fè w, paske pandan w t ap dòmi an, ou pa konn kisa k te pase atravè somèy lanmò w, ou pa konn kilè dòmi te pran w, ou konn lè w poko dòmi, men lè dòmi an vin pran w, ou pa konn anyen, lè w pral reveye, se pa alam nan. Give me a second here. I want you to get this. Your alarm clock did not wake you up. There is no such thing. Pa gen yon revèy ki leve moun nan dòmi. Sa pa egziste, revèy pa leve moun. Se lesyèl ki leve moun nan dòmi. Paske si alam te konn leve moun nan dòmi, si revèy te konn leve moun nan dòmi, chak moun ki mouri nou t ap mete yon revèy bò tèt yo pou yo leve. Ou ta gon moun ou renmen ou t ap kite l mouri, ou t ap achte yon revèy ou met bò tèt li, ou t ap met plizyè revèy, monchè ou t ap achte revèy vre. Nou t ap mete revèy pou nou leve moun. Paske nou konnen se t ap revèy, men se pa sa. Se la grandeur de Dieu. Se fòs Bondye, se pouvwa Bondye. Lè ou gade ou wè sa Bondye fè, ou gen rezon pou di Bondye mèsi. Gen anpil rezon pou fè aksyon de gras pou Bondye. Gen rezon pou di Bondye mèsi. Gen rezon pou pale pou Bondye. Gen rezon pou temwaye pou Bondye. Gen rezon pou danse pou Bondye. Gen rezon pou bay ofrann pou Bondye. Gen rezon pou bay kado pou Bondye. Paske David di konsa ke tout sa nou genyen yo se nan men Bondye yo sòti. Si m byen konprann byen, mwen pa posede yon kanè bank, se Bondye k posede yon kanè bank. Si m konprann byen, m pa posede pitit, se Bondye k posede pitit. Si m konprann byen, m pa posede machin, se Bondye k posede machin. Si m konprann byen, m pa posede kay, se Bondye k posede kay. Si m konprann byen, m pa posede lajan, se Bondye k posede lajan. Piske se Bondye k posede lajan, lè m vin nan tanp lan, m pote yon ofrann, se nan sa Bondye ban m jere pou li a, m make sure m jere l byen, m pote yon bagay vini pou m di Bondye, m rekonèt sa w fè pou mwen yo, men nan tout sa w fè pou mwen, men sa m pote pou ou. Se pa paske w kenbe sa k nan men w nan ki pral fè Bondye beni w. Trèzokontrè, frè Mezak, fon ti kanpe m pale w. Trèzokontrè, ou mèt kanpe la, ou mèt kanpe la. Trèzokontrè, fèmen de men w, fèmen de men w yo byen di epi kenbe yo deyò. Trèzokontrè, lè ou gen yon bagay nan men w, ou kenbe l di, ou pa ka resevwa anyen. M ap lonje Bib sa bay frè Mezak, m pèmèt frè Mezak pran l menm si l pa ouvè men l. Sorry God, I drop your word. Depi men w pa ouvè devan Bondye, pa gen anyen Bondye gen pou ou w ap ka resevwa l nan men Bondye, paske men w deja fèmen. Sa k nan men w lan, piske w fèmen men w avè l, ou pa gen mwayen pou w resevwa sa Bondye gen pou ou a. Paske Bondye gon bagay li bezwen ba ou, men ou menm ki twouve konprann ke 300 dola m genyen an, m bezwen peye limyè a, m bezwen peye machin nan, m be, ki machin? Ou gen machin? Bon, mande nou pèsonalite. Ou pa gon bourik avanyè la nan mòn, kounye a Bondye fè w gras li mete w sou moun, ou vin nan peyi etranje, bon nou pa vin pale m ba w machin, ki machin? Bon si se pa Bondye k gade w, Kan w soti nan lari a, vye tchanpan moso tòl la kraze l fè miyèt moso, w ap pale m de machin, ki machin depi lakyèl, ki machin li te ye? Si se pa lesyèl ki fè w gras, pandan w soti nan lari a la, tout machin k ap kraze sou highway yo, vye bout tòl yo kraze, e non sèlman k make sou yo, lè yo frape yo kraze yo fè miyèt moso, yo pa itil anyen ankò, kounye a w ap pale de machin, machin kisa? Se Bondye k baw machin pou fè sèvis pou Bondye. Lèw jwenn yon frè ak sèw a pye pou bal yon woulib. Se pou sa machin nan ye. Nou pran Oh my goodness. Nou pran benediksyon Bondye ba nou yo, nou pèsonalize ak tèt nou. Tout sa Bondye ba ou, se bagay li baw jere wi. Kòb ou a w genyen, 10.000 dola w gen labank lan, sèvant lan vin kote w, li di w li pa ka ba timoun yo manje, w pa ka ba l 100 dola ladann nan. Ou te gen kòb? Ou pito al rele yon lòt moun nan telefòn? Pou di jan w wè legliz la ap danse a la. Timoun yo grangou, menm 100 dola, li vin mande m pou l fè makèt. An verite, m pa ba li, li frekan twòp, legliz la twò bwòdè. Lè w wè legliz la bwòdè a, se koze l ap ranje ak Letènèl wi. Lè w wè legliz la ap pyafe a, sa fè l ap regle a Letènèl wi. Ou pa posede anyen. Tout sa w genyen, se Bondye ki ba ou l. Fanm vèv lan ki pa t konvèti te reyalize l pa posede anyen. Lè l te gade l wè, li sèlman gen yon ti lwil a yon ti farin. Li pa t gen rezon pou l te bay Eli manje avan l manje. Paske mwen menm, si frè Mezak vin kote m, M gon ti farin lakay la, m al fè yon ti pen, m ba de timoun yo manje. Pou frè Mezak di m, Sè Evelyne, ban m youn anvan. M ap di, monchè, frè Mezak, m te panse w se yon òm de Dye, w se yon asasen wi. Paske m di w se sèl sa m gen, m pral fè yon ti bagay pou m ba timoun yo, m gen 3 timoun nan kay, kounye a pou w di m se pou m ba w anvan. Alò w saf tou monchè. Men vèv la ki pa t posede anyen, li reyalize entèlijaman, li bay sèvitè Bondye a manje a, l ap mouri. Paske preparasyon lanmò l deja fèt. Li di se manje l pral manje pou l mouri. Li pa gen anyen ankò l pral fè. Then kounye a la, li pa bay li, l ap mouri. Anben kite m bay li m fini. Se sa, ou pran yon chans ak Letènèl tou pafwa. Gen de pafwa fò w pran yon chans ak Bondye. Paske l potko konn pawòl Bondye, se chans li te pran. Se pa t lafwa ki t ap aji. M pa ka di w lafwa, li pa t konvèti. Se chans li pran. Nan chans lan, li jwenn manje. Non sèlman l jwenn manje, plan lanmò pitit li a te fèt. Wi, Letènèl kite pitit la mouri vre, men pitit la jwenn lavi ankò. Nan tout sa ou bay Bondye, menm lè dènye grenn nan ta rive, Letènèl gen mwayen pou l miltipliye l. Pa gen anyen ou ka fè pou Bondye, paske tout sa ou ye jodi a, se Bondye k fè w ye. Si w chita la, se Bondye k fè w chita la. Si jouk ou menm tou, pa di w ap vin nan restorasyon ankò non, se a te di jouk ou tou. Jouk mwen menm tou, eskize m, I take it back. Jouk mwen menm tou, m gon paspò èg, on pitit papa pa t okipe. On pitit papa pa menm bay batistè non. M gon paspò èg. M nan peyi moun yo tou. M gen dwa la tou. Men se pou m di Bondye mèsi. Se pa san rezon lè Mari al nan pye Jezi, li travay pou 1 an, li sere lajan li, l achte yon pafen, li bese nan pye Jezi, li lave pye Jezi, li lave pye Jezi ak pafen chè a. 1 an travay, tout yon ane travay. Tout yon ane travay li konsève pou l achte yon grenn pafen pou l lave pye Jezi. Lè Mari gade, li wè Laza te mouri. Kiyès ki te ka achte lavi pou bay Laza? Li wè Jezi. Sa Jezi fè pou li, pa gen okenn bagay ki twòp pou l bay li. Kisa w genyen la ou panse ki twòp pou bay Bondye aswè a? M pa konnen ve ou te fè ak Letènèl, men Bondye di w lè w fè yon ve ak Letènèl se pou w kenbe l. Bondye di w lè w fè yon ve ou dwe kenbe ve a. E Labib di nou konsa, tout sa nou posede, se pa pou nou yo ye, se Bondye ki ba nou yo. Kidonk, Bondye ki ba nou yo a, li gen pouvwa pou l pran yo. E lè ou dakò, ou aksepte, ou bay Bondye, Bondye miltipliye. Lè ou kenbe di, m gen 3 pitit, m sonje lè 2 pi gran timoun mwen yo pi piti, lè Ketlèn gon bagay nan men l, Kaslen mande l, li di non m p ap ba w. M di w p ap ba l? Li di non manmi, I don't want to. It's mine, I don't wanna share. I said, give your brother some. No mom, I don't wanna share. Ou konn sa m fè? M pran tout sa k te nan men l lan m ba frè a tout. M pa konn si w avè m. Ou lwen. Ke Sentespri ede w konprann sa m di w la. M pran sa m te ba l la, li pa t vle pataje ak frè a, m ba l frè a tout. Lè yo vin reyalize se konsa jwèt la ap jwe, yo konnen lè yo gon bagay se pou yo pataje l. W ap wè si Kaslen soti, li gon bagay l ap pataje l ak Kedlèn, Kedlèn de mèm. Pa genyen yon bagay ou gen nan men w, ke l se te machin, menm madanm nan pa pou ou se Bondye k ba ou l. Menm mari a. se Bondye k ba ou l. Menm pitit yo, se Bondye k ba ou l. Ou pral di m konsa, se paske ou te tèlman leve pitit ou byen, ki fè kounye a pitit ou pa nan dwòg, ki fè kounye a pitit ou pa nan pwostitisyon, ki fè kounye a pitit ou pa nan prizon, ki fè pitit ou pa nan vòlè, ki fè pitit ou pa nan asasen, ki fè pitit ou pa nan gang, ki fè pitit ou pa fèmen nan prizon. Non, se pa paske ou te leve pitit ou byen, men se gras ke Bondye fè w, se favè ke Bondye fè w, se paske Bondye nan amou l, nan mizerikòd li, li menm li gade lè l wè tout sa ke li fin pase pou ou sur le bras du calvaire, li reyalize l ap ba w yon aksan degi, li reyalize l ap ba w yon degi, li reyalize l ap ba w yon anplis. Pandan Jezi ap ba w anplis la, epi kounye a l pèmèt timoun ou yo leve byen. Gen moun ki pi byen edike pase w, nivo edikasyon yo rive pi lwen pase w, epi lè yo leve timoun yo, timoun pa yo yo pèdi, timoun pa yo yo nan vòlè, yo nan lesbyèn, yo nan pwostitisyon, yo nan gang nan lari a, yo fèmen anndan prizon, men pitit pa ou al nan inivèsite, pitit pa ou pwofesyonèl, pitit pa ou ap travay, pitit pa ou anndan lakay ou, nan laj ke yo ye, yo toujou ap rele w papi, yo toujou ap rele w manmi, y ap pale avè w ak obeyisans, y ap pale avè w ak tandrès, y ap pale avè w ak lanmou. Ou pa merite sa. Si w kalkile lavi w, jan w t ap viv devan Bondye, pou moun ou te ye a, pitit ou ta dwe souflete w, paske w pa t bon pase sa. Men se gras Bondye fè w. Lè Bondye fè w gras, se pou w reyalize se sèl li ki te ka fè w gras. Pa gon lòt moun ki ta ka vin pran gras pou fè pou ou. Pa gen pèsòn ki te ka pran favè. Non sèlman l dakò pou l kite twòn li, pou l vin mouri pou ou, pou l ba w lavi etènèl, li pèmèt ke ou benefisye tout bagay ki sou tè a, li pèmèt ke ou gen yon bon madanm jodi a, li pèmèt ou gen machin, li pèmèt ou gen kay, li pèmèt ou gen lasante, li pèmèt ou jan ou ye a, li pèmèt ou gen edikasyon, difè ke ou ka panse dwat, se pou di Bondye mèsi. Gon pakèt moun ki gen lajan k ap kouri nan lari a, mantalman, lespri yo pa la, tèt yo pa la, sèvo yo pa la, yo fèmen yon kote, men ou menm, malgre w ap travay 10 dola kote w ap travay la, malgre sa, se pa konesans ou k ba w dyòb, paske gen anpil moun ki gen doktora nan men yo ki pa ka jwenn travay, men ou menm, malgre w pa pale anglè, Bondye ba w yon dyòb, malgre w pa pale anglè, lesyèl fè wout pou ou, malgre w pa konprann peyi moun yo, Bondye fè wout ak ou, malgre w pa konn kondisyon peyi a, Bondye pale pou ou, lè w rive kote, malgre bagay yo pa ka soti klè, lang nan pa soti klè nan bouch ou, men Sentespri pran pawòl la, li fè blan w konprann sa w vle di a, li fè blan w tande w, lè timoun yo tonbe nan zen, li fè blan w tande w, lè timoun yo tonbe nan pwoblèm, li fè blan w tande w, lè w tonbe nan tèt chaje, li fè blan w konprann ou, se pa ou k fè l, se pa manman w ki fè l, se pa papa w ki fè l, gen nan bagay Bondye retire w. Se pou rive nan pwen ou dwe plis konnen tèt ou pou mande èske se ou pou kote w te ye a, pou moun ou ye a, se pa ou k te dwe la, se pa ou k fè l, men se Bondye k fè l. An nou di se Bondye k fè l, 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 se Bondye k fè l. Wi, Bondye merite aksyon de gras. Aksyon de gras, Aba.